kanaval. Pou kòmsi pa gen yon desizyon pran, pa gen anyen ki di sou sa k pase la yo, pa gen anyen k di ki pran kòm desizyon ki di ke men kisa, men kijan n ap abòde l, al fè kanaval dimanch pou nou wè si kanaval ka fèt san lapolis. Nan kad mouvman k fèt la, paske kanmenm, si nou vle konstitiye sa ki gen rapò avèk kesyon sendika a, èske kòmsi nan kad mouvman nou fè yo, chak polisye youn rive idantifye lòt? Sa vle di nou gen garanti ke moun ka avèk yon se de polisye ke yo ye? E, nan kad mouvman, mwen, m pral di w yon bagay, Salomon. Mouvman nan lari, mouvman mas, mouvman pil moun, ou p ap janm ka rive idantifye. E se pou rezon sa k fè k ap toujou ka gen enfiltrasyon. Ou p ap janm ka rive idantifye tout moun. Men sèl bagay, lapolis la, se pa pwomosyon li fèt. Sa vle di, lè yon nèg nan mitan foul la, kanmenm l ap jwenn yon lòt pwomosyon k ap big up li, k ap ba l yon love, ou konprann? Paske youn kwaze a lòt, gen de nèg ki p ap travay menm kote, gen de nèg ki depi 4, 5 an, 6 an, 7 an, se la yo vin rankontre, w ap toujou jwenn de nèg k ap bay lòt akolad. Men ap toujou gen enfiltre. Pa egzanp, yè, te gen de nèg mwen wè, se te de nèg politik, ke m toujou wè nan tout manifestasyon, kèlkeswa gwoup k ap òganize l. M te wè yo la yè. Men, depi, alò, òdinèman, depi se nan lari, ap toujou gen tout kategori de moun, men majorite moun ki te la yè, se te polisye. Epi tou, m pa ka konprann, pou yon nèg di m ou chita deyò yon biwo, mwen m pa vle di inap, m pa vle di enkapab, men m pa ka konprann kòman yon nèg chita deyò yon biwo, pou w ap gade l, ou wè pwoblèm nan. Salomon, pwoblèm nan pi grav ke sa n ap pale la, ke sa k rive yè a, wi. Pwoblèm nan se On moun ki gen zam nan men l, w ap fòse l pou l bwè on bagay ki pa nòmal, ki pa kòrèk. M ta renmen mande nèg yo kisa yo fè avèk konstitisyon peyi a. M ta renmen mande nèg yo kisa yo fè avèk dwa on nèg genyen pou l manje, pou l jere madanm ak pitit. Èske esklavaj la ankò? Ok. Pa le fèt yè yo te nan mach ki t ap fèt la, genyen yon ensidan k rive tou o nivo de Chandmas lan, yo pwente di dwa sou lapolis. Kisa w ka reponn? E banm eseye retounen, m ap eseye tounen apèl la kounya. Ok, se yon ajan CIMO. N ap pral fini avè l talè. N ap pral, banm gade si l ka reponn rapid avèk kesyon sa a. Enhen, ou tande kesyon m nan. Pa de fèt kanmenm yè nou te nan mach, epi tousuit aprè mach lan pral gen yon ensidan ki rive Chandmas lan, yo pwente di dwa sou lapolis ki ta boule stand Chandmas yo, kisa w ka reponn? E Salomon, m panse semèn ki sot pase la te gen yon bagay konsa ki te kòmanse, sof ke pa t dife, men yo t ap kraze. Men kisa, mwen menm, kòm se konsa majorite moun toujou renmen abòde tout sa k pase nan peyi a. Yè se te yon mach lapolis, mach lapolis la sot tout moun wè kote l soti, Kafou Ayewopò, li rive devan direksyon jeneral. Donk si mach la ta pral Channmas, nou t ap tou wè tout mobil la. Nou t ap wè mobil lan avèk tout mizik, avèk tout moun k ap anime desann Channmas al kraze oubyen al boule. M pa ret kwè kòmsi paske te gen yon mach lapolis, mach lan fini nan entèval 3 zè pral nan 4 è, epi gen yon bagay ki pase Channmas. Menm jan nou sot di l, nou te idantifye yon ekip moun ki se de aktivis politik ki nan lari a, ki te nan mach lan tou, ki te avèk mayo wouj, menm jan tout te reponn. Paske pa bliye isit nèg yo gen yon grenn prensip, lòske yo di. Demen si Dye vle n ap sòti tout moun met mayo vè. Gen de nèg ke w pa menm konnen ki soti anba tè ki tou soti l paske l tande mayo vè, l tou met mayo vè sou li tou pou l al regle afè l nan lari an. Moman politik sa a, m p ap pale de lapolis, m ap pale de tout moun an jeneral. Konjonkti sosyal la, tout moun konn vini pou tout moun ta ka toujou desann Channmas al boule Channmas. Se pa paske kòmsi gen de moun yo remake ki gen mayo wouj sou yo pou yo di se lapolis. Èske yo te wè yon nèg an inifòm ap kole dife nan stand? Mwen m pa ka konprann kòmsi modèl entèpretasyon sa yo, m pa twò vle kòmante yo paske m santi nou ale twò ba. Nou desann, nivo a desann nèt. Lè yon nèg kanpe te gon mach, polisye te moute PDG an wouj, pa gen mobil ki desann anba, pa gen anyen ditou, paske nou wè kèk, bon imajine w kòmsi yè se te sèlman polisye ki te met mayo wouj, pa t gen kenn lòt moun ki met mayo wouj ankò. Ok. Pa gen pyès lòt moun ki met mayo wouj yo. Sa vle di blòk chan, yè se te gon bagay ki te gon nòt ki soti ki di ke se sèl polisye ki gen dwa met mayo wouj. Mezanmi, sispann bay tèt nou manti. Ok. Salomon, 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 kite m di dènye mo sa a tout polisye frè m ki nan lari a. Tout frè m polisye, kèlkeswa grad ou. Yon moun ki konsekan, ou konnen ou pa nan sa ki mal pou fè kòb, pou jere madanm ou ak pitit ou. Yon nèg ki konsyan ke ou te fè yon tan lekòl, ou pase mizè, pou yo pa t pran w kòm enbesil, ou fè efò pa w la. Yon moun ki jodi an chwazi vin nan lapolis, se pa paske ou gen pwoblèm ekonomik vre, se paske ou renmen chèf. Yon moun ki vin la, pou kèlkeswa rezon kèlkonk lan, ou vin nan lapolis, ou deside rete avèk tèt ou dwat, avèk onètete. M vle di nou yon grenn bagay. Jodi an, fòs mal la pi plis ke fòs ki byen an. Jodi an, nou wè l, nou dakò l, nou admèt li ke yon nèg k ap travay nan lari an, l oblije kenbe yon moto pou l ap fè tchèk sou li, pou l wè èske l kòrèk oubyen l pa kòrèk, pou l di l, mennen m lakay mwen, m ap lage w, mennen m lakay mwen paske w ilegal. Nou konnen polisye ap mande 50 dola, nou konnen polisye ap mande, nou konnen sitiyasyon an di, nou konnen, tout moun konnen dosye nou kòm polisye. Mesye, kenbe tèt nou wo. Pa kite nèg ap entimide nou. Travay nou gen pou n fè a, m pa vle nèg yo jeneralize l sou lwa paske se moun ki t ay lekòl yo ye, nou menm se enbesil nou ye, yo vle kenbe n nan esklavaj la. Mesye, nou konn teknik lan deja. Ou wè Salomon, si gen yon gwoup nèg ki ta dwe gang, ki ta dwe vòlè pwofesyonèl, se lapolis li ta dwe ye. Paske nou aprann, nou konn tout riz, tout teknik. Lè n pa deside fè l, se paske n vle kenbe onètete n, nou vle kenbe diyite n. Frè m polisye yo, mesye, kenbe moral nou, mesye. Kenbe moral nou, pa kite nèg. Nou konn politik la. Nèg ki bezwen fè afè politik yo ka pral pale, maten an m t ap tande anpil moun ap pale dayè, m polisye menm, yo wè m konn se sèl mo polis la yo ka ekri paske fransè l ye. Y ap pale tout kalite kote. Mesye, nou konn afè n deja, nou konn menm bagay la. Kite nèg yo fè sa y ap fè a. Sèl bagay, Gon jou l ap jou, gon jou limyè ap klere pou tout nèg yo kenbe nan esklavaj ki nan mande. Mesye kenbe, kenbe, kenbe! Viv lapolis, viv Ayiti, viv SPNH. Mèsi anpil. Dakò, kenbe la, hein. Mèsi anpil. Bon, se te yon, misye se yon ajan CIMO e ki konn abitye ekri avè m, hein. Li konn abitye ekri avèk mwen. Misye te vle entèvni pa rapò avèk desizyon ki pran yè kont 4 polisye ki yo menm te nan mach ki t ap òganize yè pou te kapab mande rekonesans sendika PNH lan, e bon jan kondisyon travay, tretman, elatriye. Bon! Ban m retounen avèk kesyon Chan de Mas lan. M te fè 2 emisyon sou kesyon kanaval. M te estime ke se yon ensilt, se yon mank de dega, se yon mank de respè pou le peuple, pou le pays. Lè w nan ka kote lensekirite ba son plen, kote chak grenn moun anprizone lakay yo, chak grenn moun jodi a la tansyon l monte 17 otè, tout moun sou presyon, kidnaping pasi pala, otorite yo prèske inegzistan. Pou ke nou t antre nan demach kanaval la. Antretan fò m sinyale pou nou, a 11 è 20, mesye Vilaj de Dye fèk fè yon demonstrasyon anba a. A di nèg yo vire anba a, oke. Nèg yo vire anba a. Nèg yo vire avèk tout bagay nan men yo. Nèg yo fèk vire anba a, 11 è 20, sou Bisantenè lan. E Vilaj de Dye, ekip la fèk deplwaye la a, e nan moman an, 11 è 20. Bon! Pou kesyon kanaval, m pa pral pran tan m pou ke m al chita sou kesyon Stanley boule. Franchman, sa yo pa pon priyorite pou mwen. Ou ka toujou entèprete l jan w vle. Paske m te toujou di l, genyen yon kenzèn de timoun ki boule nan òfelina. M pa vwè ke l fè twòp deba. Gon kantite de moun ki mouri, yo kidnape, yo tiye, yo tire. M pa santi ke yo fè twòp deba. Sa vle di, jodi an pou kesyon kanaval, kanaval fèt ou pa, pou mwen, dayè m te di l, m kenbe l, m pa gen anyen pou m ak kesyon kanaval. Kòm sitwayen, si w mande m èske m pou kanaval, m ap di w 50 000 fwa non. Men kòm jounalis, bon, Ofèt, sa antre nan kad metye mwen, bon, moun fè kanaval, e m ap analize sitiyasyon pou m gade kisa sa ye, men, ofèt. Sang yo boule? Kisa dega yo, a kisa dega yo ka evalye? M fè yon ti koudèy maten an, m vire Chandmas la pou m gade, paske nan tèt mwen lè yo di m stang yo boule a, m konnen se kòmsi dife yo mete kèlke stang boule. Se sa k te nan tèt mwen. Men, ofèt, lè m konstate maten an, rete yon grenn stang ki pa boule, li rete se ant ri dè Kazèn e ri Kapwa, lè w pral pran bank komèsyal ki tou pre a, nan ang lan. Apre sa, tout stang yo boule rapyetè. Sa vle di kesyon tout materyèl ki konstwi stang yo, matyè ki konstwi stang yo, konplètman ensandye. E m te remake maten an, a 4 è 30, te genyen ti rès ti bagay ki t ap boule toujou. Sa vle di sa k pare, sa k tonbe yo. Paske pa etan, apa de kèlke poto fè k rete, poto fè yo pa ka boule. Nou konnen se pou matyè ki kapab boule, men tout sa ki gen rapò avèk kesyon lòt bagay ki konstwi stang yo, e m te gentan wè stang yo te nan yon nivo trè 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 avanse pou mwen, yo te a 90 pousan fini. Yo boule. Èske m ka plenyen pou sa? M pa kwè. M pa gen enterè, m p ap plenyen, m p ap ba w manti. M pa ka plenyen pou kesyon stang ki boule. Kounye a, sa ka rive ke si te gen de dispozisyon ki te pran pou te anpeche yo boule, bon, sa te rive ankò avèk Leta, paske gen de moun ki konstwi, ki envesti kòb yo pou yo konstwi pou kesyon stang yo, bon. La kounye a, l pral, li ta dwe revyen a Leta. Men kounye a, tout moun ki te nan prive, ki t al konstwi stang, ki t al envesti, bon, ou pèdi tout. Èske Leta pral remèt ou yo? Vè kilè, nan ki leta, nan ki peyi? Ok, ki leta nan ki peyi? Bon, sa ki va rive, e m pa genyen twòp kòmantè ke m ka fè sou li, men m te di ankò, m repete l, nan tout peyi kote genyen de sitwayen responsab, li ta, menm si on nèg te prezidan de la repiblik, ou te premye minis, ou te fou, ou ta pran lari, nan kondisyon peyi an twouve l la a, ou pa t ap janm pran chans pou ke ou ta kapab ofri moun yo kanaval. Kòm nou nan yon sosyete k malad, kote moun yo aksepte tout bagay, enben san okenn pwoblèm nou ofri yo pou y al danse pwoblèm yo, pou y al danse kalamite yo, pou y al danse kidnaping k ap fèt sou yo, pou y al danse ensekirite k ap rive sou yo, pou y al danse lamò yo. Yo pa gen pwoblèm pou yo danse lamò yo, kòm nou nan yon sosyete ki gen pwoblèm sa a, enben nou pwofite de pwoblèm yo, enben kounye a se sa ke nou ofri yo. Jodi an, li revyen avèk chak moun ki gen responsablite yo pou yo asime l. A inè, m kwè se sa wi, ant inè ou dezè, m kwè Premye Minis Jean Michel Lapin, misye gen pou l bay yon konferans de près toutalè. Kisa k pral di? Èske l pral anonse kanaval la pral anile? Tande byen wi, pou n pa ekri la rapid, paske gen anpil moun la k ap swiv mwen e ki pral rapidman fè tèks, oke. M pa di ke kanaval la anile non. M di ke pral gen yon konferans ki pral bay toutalè. Èske se pral anilasyon kanaval la k pral anonse oubyen èske yo pral anonse ke yo toujou kenbe dat 23 a, dimanch lan pou kapab òganize kapital, kapab òganize kanaval nan kapital la? M pa konnen, n ap tann Premye Minis Jean Michel Lapin. Men, e si n ta kapab chita sou konsta ke nou fè pa rapò a dega yo, dega yo pwouve ke kanaval la enposib si ke yo t ap itilize sa n ta kapab rele enfrastrikti nòmal pou fè kanaval. Sa vle di, demen gentan mèkredi, si yo ta pral antre nan lojik pou yo ta kapab rekonstwi stang kantite ki te gen Channmas lan, enben, delè a oubyen sa n ta kapab rele tan an t ap fè yo defo, yo pa t ap kapab, paske yo pa t ap kapab rive konstwi yon kantite de stang a yon standa parèy nan delè oubyen nan peryòd ki rete pou rive dimanch lan, yo pa t ap kapab. Èske pral gen lòt estrateji, lòt fòmil pou kanaval? Èske y ap anile l oubyen èske y ap kenbe l? Il n'est que d'attendre. E pou prezidan an? Prezidan an, misye rete atache avèk oubyen akwoche avèk kesyon 5 an. M pale avèk Paul Denis maten an. M te vle ke, paske youn nan bagay ke m fè, m ap veye mètdam. Ou mètdam, chak fwa w ape woule lang ou, w ape fè moun kwè de bagay ki pa sa ditou, oubyen ki pa reyalite a. Ou konn sa ki te enterese m nan entèvyou maten an? Yon grenn bagay. Kesyon manda prezidan an, poukisa moun ki ta chita avèk li yo te tyen aske misye demisyone 7 fevriye, epi kounye a, lè m gade, yo di ke 7 fevriye manda l fini. Sa vle di, yon prezidan ki eli, manda a gon dire, si kounye a ou mande l demisyone, ou pa ka di m ankò manda l ap bout 7 fevriye 2021. Osi senp ke sa wi. Ou t ap di prezidan, sa ta ka toujou rive nan kad echanj yo, ou di prezidan ou konnen ou pa gen twòp tan ankò, ou rete sèlman 1 an. 7 fevriye 2021 manda w ap bout, kounye a si gen de bagay w ap fè anndan peyi an fò w fè yo trè rapid, paske pa gen tan ankò. E sa sèlman bagay la te dwe ye. Men si w ap di ann negosye 7 fevriye pou w demisyone bon, ki sans sa gen? Paske yon moun ki demisyone se yon moun ki manda l poko rive a tèm. Lè sa kounye a si manda l rive a tèm, w ap jis mande prezidan monchè, ou pa gen pou mande l tou. W ap jis tann 7 fevriye rive, kòm gen de mouvman.